Ou pa bezwen al bat pou w sanble ak yon lòt moun. Ou pa bezwen di ou wè jan l te fè pa l la, ou pral fè pa w la konsa tou. Ou inik, pa gen de ou menm, ou gen pwòp kapasite w. Chak moun gen pwòp resous yo. Idantifye talan w. Kòman idantifye talan w? Talan an dabò ki sa li ye? Talan an se yon aptitid, se yon kapasite yon moun genyen pou l eksele nan yon aktivite patikilyè. Le talent c'est faire preuve d'une disposition remarquable, naturelle, ou bien acquise pour réussir quelque chose. Se definisyon sa a nou genyen kòm talan jounen jodi a. Men pa kont, si n ap reyaktive listwa, plis de 2000 ans de cela, mo sa a te gen yon lòt siyifikasyon. Li te siyifye yon lòt bagay. Mo sa a te lajman itilize an Grès antik, dans les relations commerciales. Li te dezinye unité de mesure de poids à l'époque. Se te talan sa a Jezi t ap pale. Si nou fè yon koudèy dans la Bible, nan Matye, se yon istwa yon òm rich ki deside pati an vwayaj. Avan l ale, li rele twa sèvitè yo, domestik li yo, pou yo responsab byen l yo. Li rele premye an, li ba l senk talan. Li bay dezyèm nan de talan. E li bay twazyèm nan yon sèl talan. La menm, sa k te resevwa senk talan an al fè l travay, li retounen ap senk talan kòm benefis. E sa k te resevwa de a, li te fè l travay, li jwenn de talan benefis. Sa k te resevwa yon talan an, li fouye twou li mete l, paske l te pè pèdi l, pou l pa t gen pwoblèm ak mèt lan. Lè òm rich la tounen, lè chak moun ap bay kont, sa k te resevwa senk talan an di, Mèt, m t al fè l travay, mwen jwenn senk benefis. E sa k te resevwa de a jwenn de benefis. Mèt la felisite yo. Men twazyèm nan ki te fouye twou mete talan an, li di, Mèt, m te fouye twou mete l, paske m pa t vle gen pwoblèm ansanm avè w. Men mèt la te repwoche l. Mèt la te rele l parese. Jezi te itilize parabòl sa a se pou te fè nou konnen ke nou gen yon kapasite nan nou. Li mande nou pou nou pa kache limyè ki nan nou an, pou nou pa antere avè l. Paske pou li nou chak gen obligasyon pou nou fè grandi don, konpetans oubyen talan ki nan nou an. Au quatrième siècle de notre ère, te genyen yon prèt katolik, yon evèk ki te rele Jean Chrysostome, évêque de Constantinople. Evèk sa a te esplike pou l di ke le talent kapab dezòmè gen yon sans figire, odela de sans pwòp li genyen an d'unité monétaire. Nan yon omeli oubyen yon sèmon ke Jean Chrysostome t ap fè, li fè konnen ke talan se tout ce que chacun peut contribuer à l'avantage de son frère, soit en le soutenant de son autorité, soit en l'aidant de son argent, soit en l'assistant de ses conseils par un échange fructueux de paroles, soit en lui rendant tous les autres services qu'on est capable de lui rendre. Men sa pa p rete la, an trèzyèm syèk, yo pral parèt avèk talentum, an laten, mo sa a ki vle di don du ciel, une aptitude spécifique. Se la mwen te bezwen rive. Pa bliye lè w di yon moun gen talan, w ap pale de yon kapasite li genyen. Ebyen depi trèzyèm syèk la, se definisyon sa a yo kenbe pou talan. Talan se fè preuve d'une disposition remarquable, natirèl oubyen akiz pou reyisi kèk bagay. Se yon kapasite w genyen pou w eksele nan yon aktivite patikilyè. Si m ta poze w kesyon sa a, ou menm k ap tande voice sa a, ki talan w? Ou ka pran tan pou w reponn. Ou menm ki idantifye l deja, bravo! Men ou menm ki poko fè sa, nou pral ede w idantifye l paske se objektif videyo sa a. Premye bagay ki pou klè nan tèt ou, se ke nou chak gen talan. Talan se pa al fòse fè sa yon moun fè, oubyen al kopye yon moun, al bat pou w sanble ak yon moun. Men se yon bagay natirèl ki nan ou. Se sa k fè talan li mande yon estime de soi. Paske si w pa gen konfyans nan tèt ou, ou p ap ka mete talan w an evidans oubyen fè resòti talan. Mentenan, la grande question, kòman detekte oubyen idantifye talan w? Pou detekte talan w, fòk ou konsyan ke w gen talan. Si w pa konsyan ke w gen talan, ou p ap ka idantifye l. Se sa k fè sa mande yon konfyans an swa. Nou tout se moun, men chak moun inik. Chak moun gen pwòp resous yo, ou pa bezwen al bat pou w sanble ak yon lòt moun. Ou pa bezwen di ou wè jan l te fè pa l la ou pral fè pa w la konsa tou. Ou inik, pa gen de ou menm, ou gen pwòp kapasite w pou w kreye. Ebyen pou w idantifye talan an, puiske talan an se yon aptitid, se yon kapasite nou genyen pou nou eksele nan yon bagay patikilye, an patikilye. Pou w eksele, ou genyen de kesyon pou w poze e ou bezwen apiye sou pwen fò w yo. Lè n di w gen de kesyon pou w poze tankou, Poukisa w egziste? Poukisa m egziste? Kisa m ka pote ki diferan de lòt moun? Kisa moun ki antoure m yo rekonèt nan mwen kòm talan? Nan anviwònman m ye a, nan lokalite m ap evolye a, nan zòn mwen ye a, kisa moun sa yo rekonèt nan mwen kòm talan? Kisa m genyen de spesyal m ka ofri? Poukisa yo toujou mete non m nan pwogram sa a legliz la? Se mwen yo toujou met nan pòs sa a. Ki remak yo fè nan mwen? Poukisa nan zòn nan tout sa k ap fèt se mwen yo chwazi pou m fè tèl bagay? Kesyon sa yo enpòtan pou ou anpil paske se kesyon sa yo k pral ede w idantifye pwen fò w, ki pral ede w idantifye talan an. Se idantifye pwen fò w yo pou w travay yo pou w eksele. Se kesyon sa yo pou w poze si w vle idantifye pwen fò w, idantifye talan w. Atansyon, sa pa vle di pou w fèmen zye w sou pwen fèb yo. Men lè w apiye sou pwen fò w yo, ou travay yo, w ap eksele. Paske gen yon otè ameriken ki rele Robert Greene. Robert Greene, anpil moun rekonèt li sou ouvraj li ekri yo, tankou Le Pouvoir, La Séduction, La Manipulation. Men li ekri yon liv ki rele Atteindre l'excellence. Li di ke ou pa bezwen yon jeni pou w eksele. Donk, lè w wè pwen fò a lakay ou, fò w valorize l, travay li, epi fè swit nesesè yo, ankadre l pou w vin eksele ladan l. Tankou, pa egzanp, yon foutbolè ki kontante l sèlman li se yon foutbolè, ki pa swiv seyans dantrenman yo, li pa mete prensip nesesè yo, li pa ekselantize talan an, ebyen ki sa k pral pase? Talan sa a oubyen pwen fò l la, pwen fò l la p ap sèvi l anyen paske li pa valorize l, li pa travay li. Sa w dwe retni nan videyo sa a, se ke Depi w fin idantifye talan an, ou fin jwenn pwen fò a, se ekselantize l rapid, valorize l, travay li. Sinon li p ap sèvi w anyen. Paske reyisit ou se nan pwen fò w li ye. Se nan talan w li ye. Si w te renmen videyo sa, depoze yon like anba, fè ti pous la vin ble. Epi pataje l bay yon moun ou konnen li ka ede. Paske gen videyo ou pataje ak yon moun, li plis ke lajan. Mèsi.